nou prale yon kote ansanm avèk mwen ki se Sarasota. Mwen gen yon sipriz pou nou ki se Ivy Colas. Ivy Colas ap lage gaz. Nou yon kote ki rele Alligator Alley, nou prale Sarasota. Ann al fè wout la ansanm. Yes guys, sa se kote sa ki rele Alligator Alley. Nou prale Sarasota. Nou pral rankontre avèk yon lòt YouTuber ki se, lè nou rive n ap wè l. Surprise! Sa pa jwèt. Ivy ap lage gaz. Nou la pou 4 èdtan. Yves Colas guys. Pa bliye ale sou chanèl li an, al bal love lan. Nan Sarasota, nou pral wè fanmi yo, konsa nou pral kwaze avèk yon lòt YouTuber. Pral surprise li pou fèt li. Li pa konnen sa k pare pou li. N ap prank li nan menm tan. Nou gen tout bagay ap vini guys. Rete branche! Mete ti klòch nou on. Nou pral wè bagay sou Sherline Kersin, nou pral wè bagay sou Yvie Cola. Sa k pral gen la, hein? Long 2 zèdtan w ap fè sou wout sa la, w ap fè nan sèlman zòn nan, w ap fè 2 zèdtan sèlman, w ap fè 2 zèdtan sou li la, jan w wè l lan. 2 zèdtan. Li pa gen yon ti grenn kay. Li pa gen yon ti grenn kay sou li. E sèl lòt machin ki nan wout la ansanm avè w yo ki zanmi w. Montre nou sou tou de bò. Li pa gen okenn kay. Okenn kay, guys. Sèlman lòt machin yo ki sou wout la ki zanmi w, ki vwazinaj ou. Nou gen pou nou fè 2 zèdtan la sèlman sou Alligator Alley. Ok guys, kounye a nou Naples. Kote sa, kay yo se pa andedan yo ye, ou p ap wè kay yo sou lari. W ap jwenn kay yo pa andedan. Nou kite Alligator, kounye a nou Naples, men w ap jwenn kay yo jis andedan. Ou p ap jwenn kay yo nan lari. Sa se kote pou repoze, lè w bouke kondi ou fè yon ti chita pou poze. Nou Fort Myers, kounye a nou gen kay guys. Nou te gen kay Naples wi, men yo andedan. Fort Myers w ap jwenn kèk nan lari kanmenm. Menm si w ap jwenn pifò andedan tou, men w ap jwenn pifò nan lari. Nou nan exit 138 guys, nou prale nan exit 213. Sa demoutre w ke nou gen anpil wout devan nou la. E nou soti Miami nan exit 10B? 10B. 10B. Charlotte. Mwen yon kote kounye a ki rele Northport. Kote sa ankò guys, tout kay yo se andedan yo ye. Yes guys, nou Sarasota kounye a. Nou rive Sarasota. Nou apèn desann I-95. Kounye a la nou Sarasota. Men nou poko rive nan destinasyon nou. Nou poko rive kote nou prale a egzakteman. Nan yon ti tan ankò n ap rive, men l ap pran nou kèk ti tan. Ou guys, anpil rive guys. Sa se kote nou ap desann lan. Yes. Nou rive. Nou rive, sa se kote nou ap desann lan. Nou rive a ki lè? 5 something, I don't know. Byen rive. Yes guys, sa se kote nou ap desann lan. Nou rive. Kounye a la, nou pral pran reyaksyon fanmi lan. Apre sa, pou nou pran reyaksyon YouTuber nou pral surprise la. E sa se Ivy. Ok guys. Yes timoun, nou rive, jan w kapab wè lan, a se Miss Sherline Kercy, guys. Nou rive timoun, look at this. Nou Bradenton, Sarasota, guys. So nou vin wè yon lòt YouTuber, n ap wè li apre so. Rete avèk nou timoun pou plis reyaksyon. Yeah! M pa ka tann timoun pou m wè reyaksyon li. Li pa konnen si n ap vini. Li rele mwen pou li konnen si m vini, m di l mwen rete paske m pa t ka jwenn ID mwen. So, mwen pral gade sa l pral di lè l wè m aswè a, guys. So, rete avèk mwen. Nou rive. Ok, guys, nou rive. Nou va isi fè esto. Oh, shit! Hey! Kale, bro. Grandma! Hello! Hi. Grandma! Grandma! Ou kouche? Nou pa t ap vini. One eternity later. You won't believe this. Kote Evelyn? Evelyn ale. Evelyn, why you did this? Why you mad? Whitley, why you mad? You had me cancel all my plans. I'm so, you cancel all your plans? You text me talking about let cancel everything. Oh, like what? Kisa cancel konsa? No, pa konn text me like, oh, cancel tout bagay. We got you. Eh, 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 we got her. Nou nan pi byen, nou nan pi byen pran toujou, wi. Wi. Nou tande granma m konn se yo tout epi antre ansanm. Ou rele kote m ye Non, mwen manman m di vin ede m. I know, but Shelly was gonna put the phone there. Telefòn nan la. M tande granma vini. M konnen nou tout ap antre ansanm. Konnen nou tout rete kote m te ye a. Si te konnen la, se kouvri w t ap jwenn kouvri la. Ou pa t ap konnen menm. Lè w antre nan chanm nan, w ap konnen lòt. Hello guys, nou tounen back pou nou vin fini vlog lan. Nou lakay moun nou te vin wè a. M ap surprise nou paske m poko ap di nou ki moun. Nou gen pou nou wè moun nan trè byento. Rete avèk mwen pou nou ka kontinye vlog la ansanm. Jodi a se jou birthday an. So nou pral fete ansanm nan fason pa nou, nan jan pa nou. Rete avèk nou pou nou ka wè kòman tout bagay pral pase. So guys, pa dekouraje, an nou kontinye! Sa se tout sa nou pral genyen pou nou distrè nou ansanm. So, nou genyen kèk fwi, nou genyen cake, nou genyen kremach, chanpay pou nou distrè nou ansanm. Epi nou genyen la ki se seafood, gen mayi, gen krab. Pi nou genyen dlo pou nou bwè, nou gen bannann peze. Se nan ti fason sa nou pral enjoy nou ansanm. Epi guys, sa se sipriz la ki se birthday girl. Se Widna Journey, kòm nou konnen l deja sou YouTube la. Don't forget to follow me. Link mwen ap nan description nan, so go ahead and follow me. Thank you. Seafood boudin. Guys, nou fin abiye kounya. Nou pral manje kounya. Ka wè, ti inifòm nou sou nou. Ti gan nou nan men nou. Nou pare. Nou pare. Nou prè. Pa bliye guys, ale follow li sou page li an ki se Yves Colas and page li an ki se Widna Journey and page mwen an ki se Sherline Kersin. M konnen nou p ap bliye sa. M renmen nou tout, kontinye rete ansanm avèk mwen pou nou wè tout sa ki pral pase nan jou sa. Subscribe. Oh. Ok guys, an nou kòmanse. Let's begin. Ok. Ok guys, nou pral kòmanse la, nou pral kòmanse manje, sa se fanmi an guys. Nou pral kòmanse manje. Welcome, welcome. Pa bliye give me a like, subscribe. Sorry, m pa ka gen mizik nan kay lan, si m gen mizik, YouTube ap koupe ti live lan, so rete la avè nou. Mwen pa ka gen mizik. Mr. and Mrs. Paske YouTube ap koupe ti live lan. M ap mete gan mwen. M pa ka pale guys. Paske sa se manje prefere m, ok? Thank you, thank you, thank you, thank you. Potato, guys. E sèl bouch mwen k ap ka di nou kòman li ye, ok? Okay, so let me put on my food. Guys. This is good. Si gon moun. Guys, nou gen vizitè. Eh, eh. Hello, Chelsea. Nan computer. Nan computer. Vin chita, vin chita. Kay cho. Fè l mache, fè l mache, guys. Fè l mache. Wi, Lynn. Men rad mwen bare, m pa ka manje rad mwen. Ou pa manje? Se yon lè banana. Oh, ok, ok, ok. Sa se yon videyo n ap fè, sa se live la. Ok. Y'all too much. I know. Nou konnen wè mwen, jenerasyon m nan gen tan ale. Pa bliye ban nou ti like lan, welcome, welcome. Eh, Ti pa vle nan laj la. Chè de laj, chè de laj, chè de laj, chè de laj. Gloves, mete gloves, mete. Pataje laj la. Pran gloves, mete gloves. Se pa kanpe w te vin kanpe la pou m gade moun k ap fè gwo kout dan. E manje w te vin manje. Gwo bout fiyèl mwen timoun. What happened? What did happen? What did happen to you? Ok, madanm a madanm a kisa? Ou pa konnen madanm a mari m nan. Pran telefòn nan. Sa fè yon bon ti kè wi. Hein? Chè de laj, chè de laj. Sa di? Chè de epis. Sa se dous. Jan bay Mr. Krabs avan. Piman? Retire plim cheve sa bò figi mwen. Mwen la m peche manje mayi a. Ok, bay mwen Mr. Krabs. Mwen rache tout afè. Bouch Sherline bon konsa. Bon Sylvie, poukisa w ap fè moun pou mwen konsa? Bon w konnen bouch la bon. Bon vre. Pa ka fè moun pou mwen konsa Kina. Lynn, bay Ou pa vle ankò, Joanna? Vin pran nan pakin si. I love you too. Oh, vye men. Oh! M ap pran yon lòt lèt. M ap pran yon lèt. Yon lèt. M di mare mare sa konsa, men m ap pran yon lèt. Kaye Kenzie k ap pran yon lèt. Oh. Pa ou tande di l babay. Yeah. N ap kite. Nou pral kòmanse. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Widna. Happy birthday to you. Oh, oh, oh. Ok, kounye a la nou pral open champagne an, guys. Pou nou ka fè toast pou birthday girl lan, pou nou kapab fini avèk ti tèt vlog lan, guys. Ready? Ok, 1, 2, 3.